yo te akonpanye yo. Se lè sa a menm, epi apati de minui pil yo te fèmen sèk la nan Bwa Kayiman. Donk nou menm nou te vle kenbe l depi 14 out jisko 21 out. Se a la manyè de zansèt nou yo. Donk la nan kèlke minit la, se pral sa rele soulèvman dè zesklav. Sètadi apati de chak ane, tout moun ki pa esklav mantal te dwe fè sa depi 14 out jisko 21 out. Epi apati de minui pou lavi w chanje. Lè sa w t ap pote tout pwoblèm ou, tout revandikasyon pandan tout 9 jou sa, paske kan l minui pil, li gentan 22 out. Donk nou menm, nou kenbe, nou, n ap di tout lwa zansèt nou yo ki la mèsi, tout envite. Donk la n ap prepare pou n fèmen Bwa Kayiman epi pou n pase, kòm zansèt nou yo te nan esklavaj fizik, yo te fè revòlt dè zesklav, e nou menm, yn fwa minui rive, kounye a tout sa nou gen nan vi nou, chak ane nou te dwe fè sa, epi a minui pil pou n rekòmanse yon lòt lavi. Epi tout pwoblèm nou genyen, nou te dwe pote l devan zansèt nou, ke l sosyal, ke l politik, ke l ekonomik, ke l tout bagay. Etandone nou kite levanjil yo ap maniganse, ki te mete nou esklavaj pou 500 zan, e se yo nou fè, nou kite ap anseye labib nan lekòl jiskaprezan, nou fè kite yo mete legliz yo nan tout gwòt nan peyi a, yo boukle bouch lwa yo, men nou menm nou sèmante ke nou menm nou konprann sa, e toutan nou pako, e souf nou poko pati nan kò sa, n ap simaye tradisyon sa bay de pitit an papa jiskaske majorite Ayisyen ka pratike syans sa ki te fè nou pi gwo pwisans sou latè, se nou nwa Bondye fè an premye avan n fè milat, nou fè mimo, nou fè tout kalite po lanvè. Epi se yo menm ki pran latè paske yo preche nou levanjil mizilman, yo fè n konvèti, n abandone kwayans nou. Donk nou menm nou devan zansèt nou la, n ap tann minui pou n fèmen l. E si chak ane nenpòt moun fè sa n ap fè a, l ap wè ke si lavi l p ap chanje, e si l ap oblije kouri al Ocheli, Brezil, tout kote pou l al chache w pen pou l manje, paske nan peyi sa la, nou se premye, nou se wayòm afriken an Amerik. Se nou k goumen a lame Napoleyon, aprè seremoni sa a zansèt nou te fè, nou bat pi gwo pwisans sou latè. Langletè pa t ka bay li, Lalmay pa t ka bat li a de po fizi nan men nou,